Yo pa menm manyen prezidan an ditou. Paske yo vini, yo te vin chèche yon bagay. Lè yo fin jwenn bagay la, bon, m te fè de twa tan nan Lope de Vega, donk m tande espanyòl menm si m pa pale. E yo fin jwenn sa yo bezwen an, m tande mesye a di se li menm sa, epi gon moun ki rele nan telefòn ki bay deskripsyon prezidan an. Se yon moun ki nwa, ki mens, ki wo, epi gen lè moun ki à l'autre bout du fil, li di oke se li menm, moun ki te kenbe l an jou avèk zam manch long nan, tou tire l de la tête aux pieds. Oh! Men pou kou m ap pale avè w la Guerrier, yo pa janm di l yon mo, yo pa janm mande l kisa l pot pou vann, yo pa janm di l anyen. Ni yo pa manyen l, ni ak men, ni ak pye. Yo tire l pandan l atè a. Pandan l kouche atè a. Zam manch long nan yo, rrr. Bagay ki ta pou fè nèg kriye. Yo ba l yon rafal. Ou ap tande sa, Martine Moïse. A bout, a bout. Non sèlman tande l, m ap plizoumwen viv li, piske jan kabann nan ye a, paske kabann nan yon ti jan ba. Paske m te vle antre anba l pou m te ka plis pwoteje tèt mwen, m pa kapab paske m twò gwo. Men dan lòt fas kabann nan m ap gade l. Se sèl li menm ke m te ka wè. M pa ka wè pèsonn lòt moun. Paske jan tèt mwen ye anba kabann nan, m pa ka wè pèsonn. Sa vle di ke ou pa viv lè y ap egzekite l la? Mwen viv li. Se sa m di w la, mwen viv li. Se yannik fin jwenn sa y ap jwenn nan, yo rele, yo bay deskripsyon l, epi moun nan ki te kenbe l an jwa, yo tire l. Paske se kouche l te kouche. Epi yannik fin tire l, tout moun deplase. Tout moun deplase, y ap fouye, y ap fouye, y ap fouye, apre yon tan yo fin fouye, epi y ale. E bon, fineray. Paske kesyon tou m ap poze tèt mwen se si ke yo pa t jwenn papye sa anndan an, èske l pa t ap la toujou jodi a? Se sa fè m bezwen ou ta konnen ki sa k nan papye a, pou m ta wè kisa ki konpwometan ase ki pou jistifye masak, sakrifis on prezidan, pou met tout on peyi nan pwoblèm, pou met tout on peyi nan tèt anba, pou redwi tout on peyi an sann.